That's it. Woo! Wouy, Jezi. Ay. Kyèt. Oh! M tou kouri lakay pou m al pran yon pèmi. Kaka, pa pa vin pou kaka. Tout moun vin pou se dènye moun nan afè moun. Mwen dènye afè moun. E sa pou fè mwen ale. Pou mwen dènye moun nan. Mwen panse towo gen isi, pa gen towo isi menm pou mwen. Boule boule m. Ala kaka. Dènye panse towo ye isi. Li panse towo ye. Pou mwen ale. Kòman w ye frè m? Poze menm. Monchè, eskize, mesye Denis m bezwen la silvouplè. M pa konn si sa ap deranje w ka montre m kay misye. E pa bò isit, nou pa si tèlman bay moun adrès kay moun pou tankou pou al pale ansanm avè yo. Men akoz pou jan w ap pale avè m nan, m wè se yon nèg trè serye w ye, m ka montre w enfòmasyon kay la, sa pa t pwoblèm pou m montre w. M di w pitit gason m, sa fè bèl moman kòmsi m vin kite bouk la. Epi kounya la tounen m vin tounen an kòmsi m vin pa ka gen kontwòl li chak kote m mande pou li m pa ka jwenn li. E sak fè kòmsi m wè w sou chimen an la m oblije kontakte w m mande w èske w ka fè m jwenn kay li wi. Ah ok pa gen pwoblèm non menn. Sèlman map ba w enfòmasyon dekwa kote pou w ka jwenn lakay li. Yeah pa gen pwoblèm depi w ban m enfòmasyon an byen egzakteman map ka ale. Wè wap fè isit. Wè wè wap wè wap fè isit agoch. Lè w rive agoch wap fè yon ti wap wè yon ti koridò ki antre nan baryè nan baryè wouj la. Lè w rive nan baryè wouj la, w ap frape, w ap mande pou misye. Ebyen mèsi ti gason m. Alèz wi frè. Pa gen pwoblèm non. Respè. Gade m t ap fè isit, m ap tounen paske ou di m e anba m ap jwenn kay misye. Alèz. Si se anba m oblije tounen. Alèz. Oh papa Bondye kisa m fè map peye kisa m fè map peye Jezi Wouy bon fè chita la bon fè chita la m pran van Wouy Jezi. M pa pèdi wout la la. Se te di m pou dwat, ka fè isi pito mwen. Fè isi. Dyab la sot fè m konsa w ale wo. Yo ban pwazon. Kòman w ye gran papa? Eskize, ki mò ki sa la m tande. Ou konn? Papa eskize, ou konnen sa fè bèl lontan. Ou konprann sa m di w la? Sa fè bèl lontan m sou bouk la. E mwen te vin kite bouk la. M te vin kite bouk la. Epi kounya la, tounen m vin tounen an, m vin pèdi kontwòl sitiyasyon bouk la. Ou konprann sa m di w la, gason m? M pa konnen si sa ap deranje w papa m nan. Si w te ka moutre m kay Dene silvouplè. Gad, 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 gad jaden bannann mwen an. Gad, gad jan sa bèl. On nèg kounya ou pa vle travay, epi ou rete sou kont manmi. Tonton! Sa k gen ou menm, w ap rele m tonton, tonton, tonton. Ou wè, ou wè, ou wè m ap pale tonton. Ou wè nou la nou pa respekte granmoun nan wi. E la nou pa respekte granmoun nan. Tonton depi m maten ou pati ou pa antre lakay la. M pa granmoun? Ou timoun pou kite w nan lakou, w ap mande konsa e tonton depi maten m pati, ou pa antre. Sa k gen? Depi m maten ou pati m pa wè w. Di dyab la w ap fè m konsa w ale o. Kiyès ou pouki talè tann tann. Kòm mwen kòm mwen ou gentan kòmanse byen pale. Men Byen pale ou vin byen pale a, se kòmsi la a, li vin devni ryen netè. Pou kiyès ou mande m? Dayè men se de nen m mande w pè a, silvouplè. Anben, di m si se voye, tankou e voye yo voye w. Di m yo voye w. Tande m, papa m nan. Si se voye yo voye w, di m yo voye w, oubyen m rele anmwe nan zòn nan la pou ou. Mwen m pa konn wè je sa. Bandi pran peyi a, kounye a menm ou vin mande m pou yon lòt malfèktè yo rele Dene. Papa tande m. E pa voye yo voye m. E paske m bezwen misye ijan pou m pale kèk bagay avè l. Petèt kòm m wè w sou bouk la, m panse w te ka konn kay misye, poutèt sa m adrese w la la. Tankou yon faktè w ye, ou pral pale bagay ijan, ou pral pale bagay kòb avè l. Se kòmsi ou pral, ou vin nan bouk la, se kòmsi ou se yon faktè, ou vin pot kòb bay Dene oubyen? Paske nou pa ka vin nan yon peyi pyeje konsa, ou pa wont pou w ap mande pou yon ti malfektè, yon ti lande, se kòmsi m yon nèg m rayi nan bouk la, w ap mande m pou li. Papa tande m. Si w gen pwoblèm pèsonèl a misye, m pa bezwen konn bagay sa yo. Paske ou menm a misye nou te ka toujou gen pwoblèm pèsonèl nou. Mwen mwen menm, antanke, se vre kòmsi ou se yon pèsonaj, m gen anpil respè pou ou. Men si m adrese w sou chemen an, paske m bezwen konn kay misye, paske m gen bagay m bezwen diskite a misye, mwen m pa bezwen konnen, paske m kite bouk la lontan. Sa ka rive misye vin malfektè vre, mwen menm lè m te sou bouk la avè l, m pa t konnen l te malfektè. E pa sa ka rive non, misye malfektè, misye malfektè, li visye, li landjèz e l vòlè. Enben oke, enben oke papa m nan. An nou kite la, an n kite sa la. Monchè mwen menm. Si Dene se malfektè kounya, m pa konnen. Monchè. Men silvouplè pou kounya, si w ka moutre m kay misye, moutre m kay misye. Patizan pa ban m di w kenn bagay. Peyi a peje moun pa manyen moun konsa tande. Ban m di w. Kòmè kay Dene w prale, kòm nèg sa pa nèg ki zanmi m. Si se yon konplo tou, mwen menm tou dayè mwen nan konplo paske mwen k pè jij la. Di Dene kon se avè pè jij la w kwaze. Di Dene kon se w kwaze a pè jij la e w pale ak jij. Pè jij ou pa bezwen kyete w. La kanmenm, men kay Dene ap gade w la la, nan ti bouk la la. Depi w fin demen ti rivyè a la, kay Dene w prale. Depi m fin janbe ti rivyè a la. Di Dene konsa sa l konnen m konnen l tou. Kou l gen anba men nan mwen m gen tou. Si se li k voye w di Dene oke mwen menm, m la m ap tann li. Di Dene konsa lavi m nan men a tout kay mwen a tout pitit mwen. Si m te konn kay Dene, m pa t ap mande w pou kay Dene, pè Jiji. Se paske m pa konnen sa k fè m mande w li. Men si m te konnen, kote m ta pral kanpe w, m ta prale dwat egzakteman kay pè a, mwen m pa t ap janm kanpe w la pou m mande w. Kay Dene pi wo a la. Enben oke, enben oke. Enben oke, ou non m pa pran, non m pa pran lanmen nan men moun. Ou wè kon malfektè sal konsa, on ti malandren konsa w ap ban m lanmen. Men m sou sa deja. Monchè, si se mwen, gade, si se mwen wè sou wout mwen la, si se mwen menm ou wè, mwen met kò m deyò. Pè Jiji m sou sa deja, m pa konnen. Mwen m di w la konsa pou di, di misye konsa w kwaze avè m, lavi m nan men m ak tout pitit mwen, ak tout kay mwen yo. Bon depi kilè, depi kilè Dene te malfektè mesye? An kite m an kite bouk la la, sa w tande a Dene gentan vin malfektè san moun pa konnen. Antouka ban m kontinye wout la tande men. Bon Toto e ou menm ki tout mwen menm nan bouk la. Ou pa ka yon timoun, ou konnen ou pa wè m. Ou konnen mwen menm se yon nèg ki renmen travay anpil. Ou ap wè m anba jaden tout lasent jounen anba jaden m rete. Ou ta di tonton, kòm depi yè m pa wè w, menm yon moso manje m pote pou ou, menm sa w pa, kounye a ou ouvè do w, tonton, depi yè m pa wè w. Sa w itil la? Ou konn se ou sèl m gen nan bouk la Toto, ou oblije wap pale tout pawòl sa yo Toto. Non, m konnen mwen sèlman w gen, mwen m ap travay di pou w ap vale. Sa pa lojik. E sa sèlman w chita fè. Travay di, epi Golo ap travay di, pote manje ba ou, w ap pete, w ap fè tout bagay, kounye la. A Toto pa pale konsa Toto. Banm manje. Sa bon a gou. Non, on lè ou bon, on lè ou pa bon. On lè ou bon, on lè ou pa bon. Gen de lè ou mete ou son bon timoun. Monchè, monchè, m gon ti bèf la anba bouk la. Gade pou wè si w ka chanje l pou mwen pou m mete anwo bouk. Ah, ok. Lè m rive lakay la, ou konn sa w pral fè? Gade pou wè si w ka mete pwa nan dife. Kòm m konnen ou pa itil, ou konnen ou pa renmen manje, mwen m fout renmen manje mwen menm, fò m fout manje m ap travay di. Ale anwo bouk e chanje bèf la mwen e m ap vin jwenn ou. Ah ok, al chanje kabrit yo anba. Wi, bay ti bèf la dlo, bay tout bagay ba yo. Alèz. E la wi, ou pa ka gen yon timoun, li konnen se anba jaden w l ap jwenn ou. Men yon vye diri li pa bouyi ba ou. Men yon vye pwa li pa met nan dife. Ala kaka, poukisa map travay la? Poukisa map fout travay? Jan map gade a la depi yè m pa wè konpè m. E fòm fò rive anba wi pou m konnen kòman bagay yo ye. Paske nou gen bagay pou nou fè. Nou pa ka, m pa ka jwe non. Ban m fè yon desann anba bon. Kiyès sa? Mwen menm Bazòl wi. Oh! Mesye! Oh! Mwen menm Bazòl! Mwen menm! Depi pou dat nou kwaze la Bazòl? Hein? Tande papa, Mesye! Nou fè on bann tan vre nou pa kwaze Pè Dene. Pa rapò de tèlman m pa gen tan, se sa k fè m pa ka tcheke w. Se sa, se sa. Monchè m ba w yon chèz wi. Ah Pè Dene ban m, ban m, ban m, Ou konnen chèz yo anndan, m pa ka antre. Ah, pa pa fatige w. Kòman kò a ye menm Pè Dene? Monchè, pwoblèm. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. Monchè, lontan, lontan ou te konn wè m konn ap bay moun sèvis, e jan w wè m konn ap bay moun sèvis la, men m pa konn sa, m pa konn sa k vin bay m. Pandan m ap vin sot nan jaden an la avanyè, m pa konn se, ou konnen atè a toujou gen fomi, m pa konn se fomi ki mòde m la. Woy, m pa konn se fomi ki mòde m wi, ki nan pye m. M santi pye a ap grate m wi. M pa konnen. Wi, jaden yo toujou gen fomi, gen vye bèt. Nòmal, Pè Dene. M pa konnen mèt mesye, se bagay. Men, mwen menm. Non, Pè Dene, ou pa bezwen fè move panse poutèt sa. Ou konnen tout lasent jounen w nan jaden, epi jaden yo menm gen pikan, gen foumi. Sa ka rive w wè se yon pikan k pike w la, epi fomi mòde w, wè l ap plede grate w anpil la. Tout sa w ka ladan. Aprè sa, kòman lòt moun yo ye lavil la? Tout moun anba lavil yo anfòm, Pè Dene. Pa dèyè tann dat non, m ap bat lari a la pou m jwenn kay ou. Pè Dene, m kwaze yon pèsonaj, m mande l kay ou. Pa ti koze nèg sa kòmanse ban m non. Y ap ba ou l, y ap ba ou l. Paske moun nan zòn sa yo tèlman, moun nan zòn sa yo tèlman frekan, yo frekan e yo ban m move non nan vil la. Men mwen menm, Bondye avèk lanati ap swiv moun yo e y ap jije moun yo paske mwen menm non yo ban mwen an, m pa konnen m fè m fè dis, m fè dat e m pa konnen m rete nan mizè. M konn sa, o, papa m nan wi. O, moun yo di m se malfektè. Sa m ap di tou, dat m konnen m kite bouk la, antanke bon ti granmoun tankou m, m pa kwè, pandan m kite bouk la la, pou ta gentan nan tout bagay. Se sa. Men m pa fè panse okenn, lè m kwaze avè l la, m di non, Pè Dene yon bon granmoun li ye, li p ap fè okenn moun mal, bagay. Ou konprann? Enben, Pè Dene mwen m te pase wè w paske m pa t janm ka wè w, kòm kounya m wè w la. E chemiz la wi, ki konnen m konn chemiz sa lontan, m konnen w gen chemiz sa lontan. E pa sèl ou menm ki di m sa non, men chemiz lan se yon bagay idantifikasyon mwen, paske pou ka konnen m, se chemiz lan, li se sinyal mwen. Depi w wè chemiz lan ou gentan konnen se mwen menm, se sa. Ou t ap tèlman bat bouk la la. Non, e pandan m ap pase moute a la, epi m fon ide, m fon koudèy vap! Epi m di, oh, sa sanble a chemiz Pè Dene a. Ou wè kounya la m tou rele w, lè m gade m wè egzakteman se ou menm. Li menm. Enben, Pè Dene mwen m ale wi. Oh! N ap kwaze yon fwa. Non, tande pa, n ap, Pè Dene, e lame nan bouk la. M tounen nan bouk la ankò, m ap pase vin wè w, tande. Oh, sa vle di ou vin stab? M vin stab nan bouk la ankò. Ah, se sa, pale m mòd sa. Pale m mòd sa. Apre sa, wa salye moun yo. M ap rele yo, lè m rele yo, m ap salye. Li anfòm. M ap rele m salye l pou ou. Epòk lè w te la, e konsa wi. Wi. Ay! Konn a gran demwazèl wi. E pa de koze non. Ti sè m nan ap fè kounya Pè Dene. M konnen, men toujou kenbe l di. M ap kenbe l di, oh, Pè Dene, mwen renmen w di w la wi. Wi, toujou kenbe l di. Ou janm lage bay Pè Dene. M pa janm lage bay, n ap pale. Tande. Mesye gade yon tè li. N ap pale pè a. Oh, kounye a w ka manje sou tèt mwen. Oh, non, m p ap fè sa boo, e papa mwen. M respekte w anpil wi Pè Dene. Se sa, se sa. Tande. Wi, w a salye moun M ap salye w pou. Men kaka, men kaka. Kot nèg sa soti li vin frape m nan la mesye menm? Oh, kote w soti menm? Yon koulèv k ap kouri dèyè m la frè. On koulèv wi. W ap kouri pou koulèv la menm non. Sa k pase menm? Monchè. Sa koulèv la gen avè w w ap kouri konsa menm? Ou pa konn gade fim, ou pa konn gade kòman koulèv ap souse moun? Oh, mwen m pa konnen bagay sa non mwen menm. Se ou k ap di m sa non mwen. Ou poko wè lè koulèv ap souse krapo? Wi, m konn wè bagay sa, men sa k pase w ap kouri pou koulèv la menm? Sa k pase w ap kouri pou li? Si m pa kouri la, Si m pa kouri la, koulèv la tèlman t ap kale m la, li t ap pran pil frèt kach nan bouda m la. Kounye a la w ap di w sa ke se sa k koulèv la. Oh. E sa w te ka di menm? Mwen m ap kouri pou li menm. E sa w te ka di menm? Sa k koulèv la. Ou pa ka di m sa non konsa, mwen m ankò mwen. Oh. Pa fè bagay menm. N ap wè sa pi devan tande papa. Pi devan n ap wè sa. Ya gen pwoblèm vre men. Genlè Ayiti ki kalite Ayisyen se ya gen pwoblèm konsa mesye. Imajine w pou nèg a se kote l soti pou nèg a vin ap frape m. Hein? Gad koulè rad mwen sou, gad koulè nèg a fè m ankò mesye hein. N ap di nèg arete nèg ap frape m menm ah tèt chaje. Bagay anpil vre wi man. Oh! Gad kòman bagay la ankò menm. Genlè fò m al kote Twate wi. Fò m al kote Twate. Mesye, pou dat m ap tann pè a la men. Hein? Dat m ap tann li, pè a mete m kanpe men, epi m pa janm ko wè l. M pa janm ko wè l. Men se pa serye sa men. A chak fwa e konsa, chak fwa e konsa men. Non, randevou a p ap ka pran konsa. M p ap ka rete kanpe la konsa. E sitou se nan yon raje m ye. Ya, e pè a ban m randevou, m ap tann li, m pa ka wè l. Imajine w, mwen pou kò m ki la. Hein? Èske sa fè sans? Non. Ou ba yon lè, lè se lè. Lè se lè, mwen. Sa k gen la? O pè a? A. A. Depi lè m vin la m pran bon ti kanpe la m wè w ap pale pou kò w la. Pè a, pa dat ou mete m kanpe la non pa. A. Monchè w konnen nèg pa gen tan nan jaden. E apèn la wi. Apèn kounya wi. Mesye. Kounya la m sot rache kèk bagay nan jaden m di konsa ban m pote yo bay bèf la anba. Mwen ti bèf la m kite anba pou ou a. Wi, wi, pa. Ban m pote bay bagay la. E pa anyen pou gason monchè. Ou konn pa ou pa ta kite w kanpe anpil monchè. M konnen pa men, m konnen. Se pa la, se nan raje nou ye. Nan jaden m ye monchè, nan jaden m ye monchè, m ap sekle monchè. Fò m, epi tou, apèn m ap vin nan ankò m tande dlo a lage la m oblije al bouche l ankò pou l pa antre nan tè a paske m fèk plant yon diri. A sa k gen menm kòman w ye menm, kòman w bouje. E pa nou la, n ap swiv. Nou la n ap swiv, w ap fè jènjan. Ti mayo blan k ap mete bagay, w ap fè flannè, pa mwen w ap fè flannè sou papa w. E pa vre non pa, epi Pa mwen menm tèlman te bezwen, tèlman bezwen, epi m pran randevou a ankò, se epi mwen menm, m konnen se nan raje m ye, pase pa gen moun la, e distans sa, m pa konn kòman on malè ka rive m la, pa, e poutèt sa. Pi pè jij ou ye wi, pi pè sa ka rive anpil moun nan bouk la pa konnen, epi pa m ou ye, men kòman malè pral fè rive w? M konnen pa, men èske. Ou pa bezwen wè m nan tout kote ou ye m la avè w wi. Bon, m pa ka di, m pa ka di non. Sa w pa t konnen. M pa ka di non pa, men E mete m kanpe la, bon m pa gen moun m rekonèt. Monchè chak jou m ap di w sa. Se ou pa konnen moun bò isi a. Moun bò isi a pa konnen w tou. Se depi maten tonton m pati. Li pa kite anyen pou m fè la. M al kote l nan jaden an, li di moute pwa m poko ka wè l la. Tann dat sa, sa l ap fè nan jaden an toujou? E bagay sa m rayi a tonton m nan wi. Ou pa gen pwoblèm mwen epi gason mwen pa gen yon moun bò isi a ka fè w anyen menm. Wi ok m konprann pa. Men pa ban m di w yon bagay. A chak fwa n ap pran randevou, se toujou nan raje a. Poukisa nou pa ka pran randevou a pou fè m konn lakay ou, pou n ka ale, pase lè m bezwen w m al lakay ou, m al lakay ou pito pa. Sèlman ou M pa janm ka konn lakay ou non. Ou gran timoun. Ou gran timoun. Ou se youn nan premye, ou se, e pa youn non. E sèl ou menm gen kòm pitit m gen. Chak m ap di w sa. Gen bagay si w wè m pa fè yo jodi a, li gon rezon dèyè l. Gen bagay, si w wè m pa montre w lakay mwen, m pa mete w lakay mwen chak jou tankou lè w bezwen m al lakay mwen, e paske m pa chita lakay mwen. M pa chita, m pa janm gen tan. Epi tou, m pa gen kay, e sou pye bwa nan la enraje a m dòmi. Men non pa, sou pye bwa m dòmi. Ok, ou pa gen kay, kote w ye a fò m konnen l. Ah bon ok. Kote w ye a fò m konnen l pa, paske. E lè w toujou. Sa w pa nan tè a la paske randevou a n toujou pran la, randevou a n toujou pran. Men fò m konn kote, fò m konn kote egzakteman kote w dòmi, kote w ye, paske non bagay la, li pa ka rete konsa. Li pa ka ret konsa vre, li pa ka ret konsa. Men mwen menm tou mwen m pa alèz. Dèfwa mwen m bezwen w, e la m ap kanpe m ap. E pa twò sekrè m pa pran fon. E pa ni yon bagay pa bon se kòmsi ap sere, ou pa konnen. Pa gen anyen. M di w sa, mete mit nan tèt. Si w gen yon mit nan tèt ou kòmsi yon bagay, pa bon, e genlè sesi, sela, pa bon, retire bagay sa nan tèt ou. Ou konn papa pa bon ti gason m. Ou konn sa. M konnen pa, m konnen, men ou konnen bagay sa pa dwe fèt konsa paske. Li pa sipoze fèt konsa vre. Men e konsa li ye, n ap kite l konsa. M se sèl pitit gason ke ou genyen. Men sèlman gon rezon. Met sa nan tèt ou gon rezon. Si w wè gen jodi a la, m pa ka di w, tè pa ka fè tèl jan, gon rezon. Apre sa genlè kòb lekòl la te pase vin dèyè la. M genlè santi kòb lekòl la vin dèyè la. Kòb la menm vin dèyè pa, ou konnen y ap voye m retounen pa, m bezwen kòb la paske bon se sèl ou menm m genyen. M pa gen lòt. Se sèl ou menm m genyen. Depi lè manman w mouri a nan men m ou ye. Si w wè se kòmsi w kite w nan kay pou kò w, pa jije sa chak jou m ap di w sa. Monchè ann pale non, bagay kòb lekòl la la. E bagay sa mwen a tonton m nan wi. Depi maten l pati. Sa tonton gen? Kisa m gen ou di e sa ou rayi avèk tonton lan? Kisa tonton gen? Monchè pa di m konsa ke ou pa al nan bouk ou pa chache ti bèf la pou mwen e menm pwa ou pa met nan dife. Tann dat m met pwa nan dife la tonton ou poko janm vini m ap tann ou la ou pa dèyè lès m ap jwe la tonton. Apa mwen gen, kòman bagay sa rele ankò a? E telefòn? Wi telefòn li ye tonton. Kounye a w ap jwe, kounye a la m fouk gen vye ti bèf yo anlè a m di w pa chache pou mwen, kounye a mwen m vin la m wè w nan telefòn. Bon ou menm m ap tann tonton, tann dat ou pati, m al deyò nan jaden an ou pa janm vini. Anben, m pa granmoun ankò. W al dèyè m nan jaden mwen, kisa m te voye w al fè mwen? Kisa m te voye w al fè? M voye w anlè bouk, m di w pou w al chèche ti bèf la pou mwen. Kounye a la m vin la nan telefòn, m wè w, m wè pòt fèmen. Monchè, pa fè tonson moute m la. Pa fè tonson moute m la, e fò m fout jwenn manje pou m manje la. Paske mwen menm, mwen menm m wè w tankou e prens, m wè w tankou e prens ou ye, nan telefòn m wè w rete. M pa fanm w ap di m prens. M pa bezwen konn anyen. Mwen m granmoun, e fout pa repete apre m. E granmoun m ye, m pa konn si e prens, se prensès ou ye, se pa prensès. Pa repete apre m. Tann dat ou pati la, ou chita, w al nan bouda fanm. W al nan bouda fanm anba, ou E la, e la wi. Kounye a timoun pa respekte granmoun ankò. Kounye a la pou gon timoun la tou sa ke m al nan bouda fanm. Monchè, wè si pa granmoun te gran kou la, m t ap fè konnen se granmoun ki nonm, timoun pa repete apre granmoun. Monchè, gason, m pale avè w deja. An menm tan, ou te chanje kabrit yo? Non, m soti anba bouk la, m sot anba bouk la, m sot anba bouk la, m sot pase men nan ti tè pwa kongo anba. Kounye a la, monchè, e ouvè pòt la, e ban m manje pou m manje. Ou te ban m kòb? Pran nan dife a la, nan kizin nan. Gen tout bagay, gen vye yanm anndan. Gen vye bannann anndan. Gen vye, gen vye, gen vye masòk anndan. Kounye a ou di sa ke pou m ba w kòb. E diri moun manje nan moman la, tonton. Mwen menm, mwen nan tan pa m la, mwen menm m pa t konn manje sa k rele diri a, mwen menm. E yanm mwen m konnen, e li m plante. M plante vye yanm mwen, vye masòk mwen, e li m ka manje. Boujon patat mwen m konnen sa m pa manke l anndan. Menm bouyi ou te ka fout mete 2 grenn bouyi nan pwa mwen konnen demen maten m anba jaden. Menm lwil pa gen la ou pati w al nan bouda fanm. Menm nan pwa ou te ka mete l bouyi, ou te ka mete 2 grenn bouyi. E gade demen maten vant mwen ap bouyi la. Ou chita w al nan bouda fanm anba, w al veye fanm. Monchè gason, gason, gade moute anlè a kòm mwen m vin la m pa jwenn anyen. Moute anlè a, al chanje ti bèf la pou mwen epi. M te gentan chanje l wi. Ou te gentan chanje l? Wi. E ti kabrit la ki anba nan plafon an? Bon m di w chanje bagay la, ou moute ou kite kabrit la. M pa gen tan. Kòman w fè pa gen tan? Kote w ale? M t ap pase men anba plafon an. M di w. Ki bò w ale? Ki bò m, kòman? An men gad ou kaka men m pa granmoun ankò. Pwòp veye bouda m lan. E m pa, e tout travay sa ou pa ka sou mwen tonton. Monchè. Ou kite tout travay sa pou m fè manje, pou m fè manje, pou m chanje bèf. M pa nan tout pale anpil avè w la. M pa nan tout rete kou al anba al chanje bèf la pou mwen. Se a sa la mwen menm avè w, mwen menm avè w m ap montre w grenn a pwa sa pi pike. Monchè, degaje w al anba al chanje bèf la pou mwen. Monchè, kounye a la, gad, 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 gad yon timoun pa respekte granmoun ankò, kounye a li diw sa ki anba fanm li. Anben, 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 la se veye mouda vre. Lè m isit, lè m misye lòt bò, lè w kite timoun nan anndan kay la, lè m vin la, m wè l nan telefòn, m rele la chat. La chat, enben chat non. Kounye a w ap fout manje chat la. M ap redi di fo mi ap manje pye m. Kounye a la pou m vin nan kay m pa ka jwenn ti moso manje m manje. Poukisa m fout gen w la? Poukisa m fout gen w? M a gade a la, bon, ban m fè w rive anba la pou wè si m te ka kwaze avè w. M gen kon, m gon bagay m pale ak konpè m, fò m rive anba pou m pale ak konpè m. Bon m ale. Bagay kòb lekòl sa a la w ap di a la a, fò m panse sou sa pou ou. Men pa, kòman manman m mouri a? Oh! Si tankou yo di konsa, mwen m konn yo di konsa lè yon nèg, lè yon fanm pran yon nèg, menm si tankou fanm nan gen pitit, e pa pitit nèg la l ye, e kòm sa dwa pou l okipe l. Si maten midi mwen menm, aswè mwen menm, aprè demen mwen menm, tout bagay nèt e mwen menm, e pa manman monchè. Enben pa, ou te la, ou fè m se pou sa. Pase manman m la li menm, se pou l okipe m, pou l lave ti rad, pou l fè manje pou mwen. Non, kounye a, si m gen pwoblèm kòb la, ou pa ka di m manman m mouri, si manman m pa ka fè anyen pou mwen. Sa e ou k pou fè yo pa a. An bon, ok, twòp pale anpil pitit gason m. Demen maten, demen maten la ankò, ou mèt vini, m ap ba w kòb lekòl la. Ankò pa a. Demen granm maten ou mèt vini, doubo jou, ou mèt vini. Pa, mwen, m pa renmen lè se la n ap pran randevou a pa a. M ap jere tout bagay sa w m di w. M pè. An bon, ok, m pral lakay ou kounye a, m pral lakay ou. Lè w bezwen kounye a, m pral lakay ou. Men pa a, fò m konn kay ou. Paske se toujou konsa. E pa kay ou, ban m, chak m ap di w sa. Chak m ap di w sèl bagay, e pa kay mwen w pa ka konnen. Lè ou konn kay ou, w ap konn kay mwen. Sa chak jou m di w sa. Pa enkyete w pou sa. Mouche n ale tande paske m ti jan okipe. Enben pa mwen. Sa w fè? Enben ou di m demen m ap retounen kote w la ankò. Demen bonè bonè. Bonè bonè. Men pa. Ou konn pa m ap ba w manti. M konnen men pa fò fò. Apre sa bay cheve sa fò rete bay cheve a wo nan tèt ou. Mwen mete l kale bobis menm m wap fè djwet. M ap fè sa pa. Enben pa gen pwoblèm pitit gason. Enben pa. Pa ret nan wout non. Non. Demen bonè bonè vin dèyè kòb la. M ap vini sou pa. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok pa. Ya. A mesye. Se toujou konsa, konsa, pa m ap ban m pawòl. Men dènye fwa, m p ap pran bagay sa nan men pa m ankò non. Dènye fwa, wè demen m ap vini, demen m pa jwenn li, m p ap pran lòt pawòl nan men pa m ankò. E mwen l ye pa e de. On sèl la l ye. Wou! Sèl. Oh. M ap poze w kesyon. Tankou gravye sa w mete mouda w sou li a la? Gravye sa m gen dife met bouda m, m anvi mete mouda w sou li. Bon kote w soti menm? Bon m pa konprann granmoun sa non, malfektèz la. Ou pa Ki E pa misye kareman dèyè gravye m ap pale avè w sou byen m nan, w ap kriye di w ap di m malfektè. E la m ap di w sa. Koumen? Si moun pa respekte granmoun ankò, nan depi nan tan w ap viv la la, granmoun, si moun pa respekte granmoun ankò. On gravye konpè n ap redi fè la a, n ap redi fè pou malandren an sot kote l soti. Avèk konpè m la. Pou malandren an sot kote l soti. Li menm bouda chèch ou ou chita sou li. Mande yo fout ou leve pou w fout mande Cheriton. Ki Cheriton w fout mande a la? Sa Cheriton nan konpè. Sa genlè fout Cheriton nan. M p ap fimen mwen menm. Men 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 son nèg gen bòzè ladan. A men wi. Men son nèg gen bòzè ladan. Se yo menm ankò, se yo menm wi. Sa li mete nan peyi a. E la wi konpè. Oh! Sa k genyen? Sa k pase? Mete gwo kout pete. Ala bwèt pou. Konpè! Mwen mwen gwo lorèy. Konpè! Konpè monchè konpè. Sa k genyen? Konpè! Nya! Konpè tande! Konpè si malfektè sa te konn kiyès mwen t ap pote. Si malfektè sa te konn kiyès mwen t ap sezi. Gravye manman papa w la. Talè. Konpè se kòmsi mwen miche kenbe kòlèt ou la. Oh! Konpè talè, konpè se kòmsi mwen miche kenbe kòlèt ou. Oh! Wè fou misye ta bon konpè kèt konpè. Gade.